fason diferan ki pi gou ou ka fè ze. Premye a se ovo frito ke ou fè l egzakteman jan m fè l la. Ou kase l, mete l nan chodyè a, ou fri l, epi ou ka ajoute sèl ak pwav sou li si w vle apre. Depi ou bat li, oubyen ajoute lòt bagay ladan l, li ka tout bagay sof ze fri. Paske lè w ap gade ze fri a, lè l fin prepare, ou sipoze ka wè blan ze a ak jòn nan rete entak. Dezyèm nan se omlèt ke m gentan ap fè la, n ap wè m kase ze yo, mwen bat yo, m ajoute sèl ak pwav, mwen grese chodyè m, epi m mete l ladan. Lè pati anba fin kwit, mwen pa vire l bò, mwen ajoute janbon avèk fwomaj anndan l nan mwatye ze a, mwen fèmen l, epi m kite l fin kwit pou fwomaj la ka fonn. Li pare tou. Twazyèm nan, se pral ovo mexido, ke nou rele ze bwouye an franse. Nòmalman, ou ka fè l nan chodyè a oubyen ou fè l jan m pral fè l la. M te deside fè l konsa paske m panse tout moun ka fè l nan chodyè. Menm jan m te fè pou omlèt la, mwen kase ze yo, mwen bat yo, mwen ajoute sèl ak pwav, epi m ap fè l nan metòd sa ki rele bain marie an franse. M brase ze a, lè l kòmanse kwit, mwen ajoute crème de lait, epi l pare. Katriyèm nan se ovo poche. Li bouyi nan dlo menm jan ak ze bouyi, sof ke li bouyi san po. Klike nan link YouTube la ki nan pwofil TikTok la pou al gade dènye fason an. Pa bliye abòne ak chanèl la epi di m kilès ki prefere w.